Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini sou chanèl sa. Li difisil pou ap pale de adoratè ayisyen nan moman sa la pou pa site non Psalmiste Roudy Févry, paske li se youn pami moun yo tande plis sou entènèt la. Nan videyo sa, nou pral rezime pase li pou ou. Nou pral di w ki kote Bondye te al pran li. Ou menm ki fè pati de kominote sa, ki toujou gad videyo nou yo, n ap di w mèsi. E si se premye fwa w ap pase sou chanèl la tou, pa bliye abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka toujou jwenn tout videyo n ap poste yo. Roudy Févry fèt nan depatman Nip, espesyalman nan vil Petite Rivière de Nippes, yon 25 janvye nan lane 1984. Li se fis inik fanmi an, sa vle di se sèl li menm manman l ak papa l te genyen. E li pa t fèt nan yon fanmi kretyèn. Manman l ak papa l se bagay vodou yo te konn pratike. Malgre Roudy Févry te pran nesans nan depatman Nip, men se nan kapital ayisyèn nan manman l ak papa l te abite, espesyalman nan zòn Dèlma 60. An 1989, lè Roudy Févry te gen 5 an, li te vin pèdi papa l. Kèk tan aprè, manman l te voye l pase vakans nan depatman Nip. E palasuit, yo ta pral aprann li ke manman an mouri. Li te vin san manman, san papa. Te gen yon matant li ki te fè l retounen nan kapital ayisyèn nan. Li te vin rankontre ak 2 depòte, e se la tou lavi li ta pral deraye. Aprè li te fin kwaze ak 2 depòte sa yo, li te vin antre nan fè tatou, mete zanno, fimen mariwana, donk li te prèske nan tout sa k pa t bon. Nan lane 2001, pandan li t ap fimen, te gen yon sèvant Bondye ki te vin di l li wè li pran bal nan yon rèv. Ebyen, se aprè 3 zan, rèv sa ta pral transfòme an reyalite. Le 23 me 2004, pandan li ta pral nan yon pwogram, li te pase achte dwòg kay yon dilè. Etan li fin achte, li ap pran direksyon pou l al nan pwogram nan, te gen kèk lòt moun ki te vin achte e yo te arive konvenk Roudy pou l te ka tann yo, paske yo menm tou, yo te gen pou al nan pwogram nan. Pandan yo t ap byen pase kay dilè a, yo te tout koulè. Lapolis te vin debake sou yo. E la, sitiyasyon an ta pral vin chanje. Lè lapolis fin debake sou yo, yo fè tout moun kouche atè plat. Roudy Févry li menm ki panse ke polis yo pa t wè l kote l te ye a, te al eseye monte yon mi pou l te ka chape poul li. Yon bagay ki pa t mache paske yo te arive tire li nan pye. Aprè sa, yo te arete tout e ale nan prizon ak yo. Kòm Roudy Févry li menm te pran bal nan pye, yo te oblije voye l lopital jeneral pou l te ka pran swen paske pye a te nan movèz eta. Etan yo t ap ale ak li lopital jeneral, lè polisye yo rive sou mòn Kanapevè, yo desann machin nan pou yo te ka tire li e jete li nan raje a. Lè li te pran katouch la kay dilè a, te gen yon modpas li te repete ki se, Jezi sove m, ban m lavi, m ava fè tout rès vi m ap sèvi ou. Ebyen, li te arive repete menm modpas sa ankò pandan polisye yo te vle tiye li a pou yo te ka jete li nan raje a. Kòm Bondye pi fò e ke li te gen pwomès li sou lavi Roudy Févry, li pa t kite polisye yo tire li. E alafen, yo te al mete li lopital jeneral. Li fè anviwon yon semèn ap soufri lopital la san ke pa gen pèsòn pou pran swen li, e se aprè sa, fanmi li ta pral aprann nan nouvèl ki kote li te ye. Imajine w yon moun fè yon semèn ak bal nan pye li e li menote kouche sou yon kabann, donk ou ka gentan wè nan ki sitiyasyon li te ye. Aprè fanmi li te fin vini, yo te vle arete yo tou paske polisye yo te pran Roudy pou yon gwo bandi puiske li te gen tatou, zanno e li te konn fimen, donk aparans li te fè sanblan sa vre, men li pa t bandi. Lè doktè te vin sou dosye li, yo te ba l 2 opsyon, swa yo mete yon fè nan pye a, men li ka mouri aprè paske pye a te gen yon enfeksyon ki t ap ajite akoz li pa t jwenn swen a tan, oubyen y ap koupe pye a. E Roudy Févry te dakò pou yo te koupe pye a pito. Pandan li te nan sal pou opere, yo t ap chèche aparèy pou koupe pye a. Yo te vin pran kouran paske lopital la pa t gen dèlko. Majorite nan nou konnen si y ap opere yon moun epi yo pran kouran sou li, kisa ki ka pase. Yon dezyèm jou, pandan yo pral opere li ankò, Men fwa sa, aparèy pou koupe pye a te disponib. Pandan doktè ap prepare l pou l al fè operasyon an, li resevwa yon apèl pou l al fè akouchman pou yon fi ki t ap soufri anpil. Sa ki te vin koz doktè a te ale epi li pa tounen ankò. Sa w tande a, yo pran kouran pi rèd. Donk, nou ka imajine pandan konbyen fwa Bondye te sove jenn gason sa a. Aprè tout tantativ sa yo, operasyon an te vin arive fèt. E aprè anviwon 3 mwa, yo te ba l egzeyat. Aprè yo te fin ba l egzeyat, lapolis te pran direksyon dcpj ansanm avèk li. Men bon chans pou Roudy Fevry, yo pa t jwenn dosye pou li paske se fimen li te konn fimen sèlman. Malgre li te sou bekiy, malgre yo pa t jwenn dosye pou li, sa pa t anpeche yo kenbe Roudy Fevry nan prizon an. Sa ki te vin koz fanmi li te dekouraje e abandone li pou kò l. Gen de sitiyasyon w ladan l, tout moun ka ba w do. Fanmi, zanmi ka abandone w. Men pa bliye gon grenn moun k ap kanpe avè w, jan sa ekri nan Som 27, vèsè 10 la. Papa m ak manman m te mèt lage m, Senyè a va ranmase mwen. Kèk mwa aprè, te gen kèk misyonè ki te vin vizite prizon an. E se misyonè sa yo ke Bondye te itilize pou Roudy Fevry te kapab jwenn liberasyon li. E aprè li te soti nan prizon an, li te aksèpte Jezi kòm sovè pèsonèl li. E depi lè sa, l ap sèvi Bondye jiska jounen jodi a. Ou menm ki t ap gad videyo sa, petèt ki ap mennen yon vi ki pa diferan de sa Roudy Fevry t ap mennen an, oubyen se kapab yon pwòch ou ki ap mennen jan de vi sa. Nou vin di w se pa meyè opsyon an, se pa meyè chwa a. Bondye renmen w anpil e l vle chanje lavi w, menm jan l chanje lavi Roudy Fevry a. Roudy Fevry t ap mennen menm jan de vi sa ansanm avèk ou. Men jounen jodi a, l ap beni anpil moun atravè kantik li yo. Videyo a rive nan fen li, nou di w mèsi paske w te pran tan w pou w te gade li. Pa bliye like li, kite yon kòmantè. Pataje li sou tout lòt rezo yo. Bye bye, mwen ale, ke Bondye beni nou. San m pa ajoute anyen ankò. Sony promo évangélique. Oh my God!